Bay kou bliye pote m ap sonje. Akoz sa, m ap di w jodi a se jedi 18 me 2023, yon dat ki ta dwe make 220 lane fèt drapo a. Men elas, se jounal espesyal la ki antre lakay w. Men mikwo a, se zanmi w an Gaël Emmanuel. Premye fwa nan istwa peyi Dayiti, fèt drapo a selebre nan vil Okap. Selon enfo nou rive jwenn nan, gouvènman defakto a ta depanse 50 milyon goud pou sa. Nan moman youn nan gwo zouzoun nan gouvènman t ap rantre legliz la, li te itilize lajan pou bay djòb. Ann gade kijan sa te ye. Gouvènman defakto a te mobilize yon bon pati nan lapolis la ak lame a pou al boule lajan Okap. Lapolis la pran yon gwo frap nan lanwit mèkredi 17 me 2023 a pou rive jedi 18 la. Bandi yo boule 2 cha, men kijan yo t ap selebre. Atak sa, polisye Roberto Chaleston mouri anba bal bandi yo. Aprè yo fin touye polisye a, yo pran kò li pou kapab fè foto. Nan moman n ap pale la poko gen nouvèl ofisyèl de lòt polisye ki te gen nan cha yo. Lamyèl sou rezo sosyo an, patizan ansyen senatè Moïse Jean Charles ak kèk moun nan popilasyon an ki akize lidè Pitit Desalin nan ki pran gwo lajan nan men gouvènman defakto a pou antre drapo nwa e wouj li a. Nouvèl la ke yon pwòch mesye a, Nicolson Pierre ke tout moun konnen sou non Bab ta pral konfime pandan li denonse ansyen senatè a ki vann lit pèp la. Ann tande li. Pèp la kale je l pou l gade lidè blofè yo, dwat e goch yo k ap pote diskou popilis yo, ki yo pa menm dwat, yo pa menm konn sa k dwat, yo pa menm dwat, yo pa menm konn sa k dwat, yo dwat e goch. E sa fè m di pèp la, Moïse Jean Charles jodi a, nan sa k pase Okap la, misye bokou ladan l. Okap tout moun konnen se basyon Moïse. Tout moun konnen Okap, nan nò a, Pitit Desalin trè fò ladan l. Bab jodi a k ap pale a, bagay sa revòlte m. Nan batay mwen, kote m soti pou m met platfòm nan kanpe, kote m soti pou m met pati a kanpe, san m koule, m pran prizon, menas, madanm mwen tout kote, nou pa ka dòmi yon kote. Men jodi a la, Moïse vann batay pèp la. Misye vann batay pèp la avèk Ariel, gang PHTK yo, gang SDP yo. Aprè batay pèp la, aprè moun ki fin disparèt, gang sa yo fin asasine, jodi a se sou menm san pèp la, Moïse pral pran kòb lan Okap pou l al fete 18 me. Plizyè dizèn Ayisyen manifeste jounen 18 me 2023 a nan vil nan New York. Yo denonse gwo zam fann fwa k ap sòti nan peyi Etazini pou antre Ayiti. Pandan gouvènman defakto a di moun nan bòn fèt drapo, anpil moun nan peyi pa ka viv. Anpil moun nan zòn nan Sous Matla ak zòn ki touprè l yo ret fèmen anndan kay jounen 18 me 2023 a pou bandi k ap taye banda depi nan lanwit 17 me a. Malgre tout tantativ k ap fèt nan Pòtoprens pou kraze mouvman Bwa Kale a, vil pwovens yo pa deside bay vag. Aprè vil Gonayiv, Senmak, Kabarè ki te frape wikenn nan. Moun nan lokalite Milo nan nò peyi a touye epi rache yon vòlè jounen mèkredi 17 me 2023 a. Lokal enspeksyon polis la nan vil Okap pran dife ayè mèkredi 17 me 2023 a. Selon enfo yo, se ta yon fil kouran ki ta lakoz dife sila. La, nou an dirèk. La e polisye yo ap oblije e vide lè lye. La. Yon moun antre nan komin Toumond li dwe pase nan meri a oubyen nan komisarya pou fè konnen li nan vil la. Otorite yo nan vil la pran desizyon sa pou evite bandi anvayi vil la. Pa rive idantifye ouvè kout bal la sou machin nan jij Wilner Morin 17 me 2023 a, nan zòn nan Wout Frè. Jij la sòti sen e sof pandan atak la. Lidè peyi Salvadò a fè konnen jounen mèkredi 17 me 2023, li gen 5000 sòlda ak 500 polisye ki ansèkle vil nan Nueva Concepcion. Prezidan bay lòd sa aprè bandi nan zòn sa fin touye yon polisye. Mwen mete yon bout nan jounal espesyal sa, pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Ou menm tou ki ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04 40 90 57 87. N ap di tout moun nan ki nan peyi Dayiti, bòn fèt drapo. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.